Live la te tonbe, but nou rekontinye ankò, jodi a la nou la. Petèt yon 30 minit oubyen 45 minit pou nou reponn kèk kesyon sou ak mesaj yo, konnen nou konn nou gen anpil mesaj. Nou just ap reponn kèk kesyon la. Moun gen kesyon, ap tann kèk kesyon la pou nou reponn. Pa bliye depi w sou paj la, just abòne, pataje epi poze kesyon yo rapid pandan nou gen yon ti tan devan nou la pou nou reponn kesyon yo. Sa k ap fèt patizan? James Innocent, poze menm, poze. Tout bagay anfòm, James. Yeah! Tout bagay anfòm, James. Tout bagay anfòm, James. Blan Patrol, tout bagay anfòm. John Kirby. John Kirby, tout bagay anfòm. Caribbean Airlines on the top or Caribbean Airlines just come? Block 27, Caribbean Airlines, Caribbean Airlines at 27 Fleet. Block 27, Block 27, Caribbean Airlines. Wi? Mwen pa janm tande w. James, mwen la patnè, mwen la. Mwen la. Eske imigrasyon Tòtou la pa bay danje tankou Naso ak Provo? Non, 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 non. E pa preske menm jan an. Yo pa bay danje preske menm jan an menm. Doussou Miller, nou pa bay danje preske menm jan an. Ede nou pataje live la. Ant moute, pataje. Bonswa, kòman ou ye? Clotaire. Yeah, anfòm. Ant moute, pataje. Blan Potral. Sent Lucia Tòtola, ki posiblite pou nèg poze san kèk sote? Sent Lusi mye safe. Sent Lusi, safe. Safe, safe, safe. Mo safe ke Tòtola. Sent Lusi, mo safe ke Tòtola. Konprann? Mwen m pa yon ajans. M pa pral di w men kote pou w ale pou m fè kòb. E pa kòb mwen m ap fè. Mwen la pou mwen ba w kòman w ka fè. Beliz, moun Beliz yo chapo ba. Beliz bèl ti peyi, bèl ti bagay sou mal. Nou plis ka di w kote k ka fè w plis byen an, kote imigrasyon p ap tèlman anmède w. Si e Sent Lusi w ye, kè poze. Antiga tou kè poze nan zòn sa yo. Antiga, Sent Lusi, kè poze. Sent Kit, kè poze. Tòtola, imigrasyon konn ap anmède Ayisyen. Men kòman imigrasyon anmède Ayisyen Tòtola, se lè Ayisyen an bezwen ale Sen Maten, lè Ayisyen an bezwen ale, yeah, bezwen al Sen Toma. Lè sa a, li nan, l ap fè wout, wout sa yo rele wout maritim nan, lè sa a kounye a la, imigrasyon menm ap ba w pwoblèm. Gwo pwoblèm ou ka genyen avèk sa yo rele militè maritim yo. Annik moute epi pataje l. Annik moute pataje li, lè w fin pataje l. Beliz bèl ki. Beliz bèl. Kite menm imigrasyon an bad. Bad. Yeah, imigrasyon an bad. Yeah, imigrasyon an bad, bad. Belize bèl bagay. Nou te gen yon fly Belize, but nou asire fly la, fly la byen pase. Tout bagay byen pase, menm lè te gen yon pwoblèm siklòn. Men tout bagay safe, but Jan ou di, Theodoris, anfòm zanmi m. Mèsi anpil paske ou pataje live la. E sa fè m plezi. Depi nou moute la, nou pataje, pataje. E nou like, nou abòne. Nou pa fè sa nou menm, nou pa fè sa la, e tankou yon bagay pou n ap fè kòb. Nou menm nou peye Facebook. E sa fè gen anpil nèg, ti nèg anba, yo bezwen report paj la. Yo p ap ka report paj la mesye paske mwen menm mwen fè, mwen peye ADS, ADS. Si w ka di blan an blan, ou ka di EDS. Konprann? Si w ap gad dèyè do m nan la, wè, drapo Britis. E Britis, menm paspò m se paspò Britis kounye a menm. Ou konprann? Lè w di Britis se Angletè. Nou fè ADS. Britis se peyi m renmen. E m renmen peyi Karibeyèn yo tou. Gade, gade, gade drapo Karibeyèn yo la, wè. Jan ap flote. M renmen, m renmen Karibeyèn yo. Amò. M renmen Karibeyèn. Blan, blan, mèsi. Blan Pantral, mèsi. Sou sit viza a, sou sit e-viza a, gen viza Sent Lusi a. Yeah, genyen l. Men konn, fò konn kòman pou fè aplikasyon an. Pou fè aplikasyon an, lè w fin fè demand la, w ap mande, y ap mande w ki paspò w genyen, lè w fin mete paspò w genyen an kounye a la, epi w ap fè rechèch la, w ap jwenn pou Sent Lucia. Gen Sent Lusi, pa mete, mete Sent Lucia, w ap jwenn Sent Lucia. Sou sit la e Sent Lucia w ka jwenn. Kijan mwen ka jwenn yon viza Sent Lusi silvouplè? Viza Sent Lusi a e sou e-viza a. Sou e-viza a, w ap fè tout bagay yo. Dosye, dosye yo, w ap fè tout dosye yo sou e-viza. E li ka dire w sèlman yon mwa. Oubyen, si w ta vle, paske Ayiti la, anbasad Ayiti a pa ouvè. Si anba konsil li te gen Petyonvil la te ouvè, ou t ap just ale nan konsil la Petyonvil, epi baton. Kòman m ka ale nan yon Antiy pandan mwen Brezil? Fasil. Pandan w Brezil, si w gen rezidans Brezil la, fasil pou w ale nan nenpòt ti Antiy ou bezwen yo. Sa pral depan de ou menm, sa pral depan de konesans ou genyen sou domèn vwayaj. Gabriel Exavier, sa k gen la a papa? M pa tande w. M pa tande w Exavier papa, m pa tande w. Nou la, nou la, nou la. Wi, n ap reponn kesyon yo, an nou reponn kesyon yo. An nou reponn kesyon yo, n ap reponn kesyon yo byen la. Anpil mesaj sou WhatsApp. Sendomeng mwen ye. Yeah, jan ou di Sendomeng, pa gen pwoblèm zanmi m. Sendomeng ou ka regle tout bagay. Si se Sendomeng ou ye ou gen viza 1 an dominiken an, nou ka ranpli dokiman yo pou ou online epi w ale nan nou voye w nan konsil Sent Lusi a ki gen Repiblik Dominikèn nan ki se Santo Domingo a e ki fin afeje dokiman yo pou ou. Byen fasil. Si w gen ti kat Sendomeng nan menm, ti kat Sendomeng nan, sa yo rele rezidans la, Sendomeng nan, ti kat Mateli te fè yo bay la, tout dokiman yo lè nou fin ranpli yo online, nou voye yo ba ou pa DHL, ou just pase nan konsil la avè l, safe. Tout bagay pase byen. Mwen pale ak yon nèg k ap viv Ladominik, li di m se pa anyen serye ki gen nan ti Anti sa yo frè. Yeah, Ladominik! Ladominik, li di w pa gen anyen serye ladan l. Menm jan a USA, ou poko janm pale a yon moun USA, moun nan di w monchè, m vle retounen la, m pa wè kòman bagay yo ye pou m ta al Ayiti, ou konprann? M pa wè kòman bagay yo ye la pou m ta al Ayiti la, se tann m ap tann. Ou pa janm tande yon moun USA k ap plenyen sa? Yon moun Kanada, yon moun Matinik, yon moun Gwadloup k ap di w monchè, bagay yo pa bon, nou vle retounen Ayiti. Al kwè yo. Ladominik, si l pa bon, m pa konn pou kounyè a. Pandan m di sa, m pa voye yon moun al Ladominik la non. M pa konseye w al Ladominik non, m plis konseye w ale Lagrenad. Paske Ladominik kounyè a la, akoz de Ayisyen yo ap tante, tante, tante chak tan pou yo antre Gwadloup a Matinik, y ap tante antre Gwadloup a Matinik, Ladominik kòmanse ap bay yon pwoblèm extension. Yo pa vle renouvle extension yo fasil pou ou. Men si yo wè w gen yon bòs travay la, ou gen work permit, yo wè w gen yon bòs ki gen yon djab leta, yo pa ba w kenn pwoblèm. Mwen bezwen ede m a Tòto la zanmi m. Yep. Michel, Michel Chama, pa gen pwoblèm Stéphanie. Konbyen kòb m ap depanse pou Bahamas? But, Bahamas! Bahamas, but, m pa konnen, bagay Bahamas la m pa konnen l non. Bahamas la m pa prese konnen l, paske Bahamas, m konn al Bahamas. Men Bahamas la, wout Bahamas la se yon wout ki tèlman difisil, Pa egzanp, ou ka gen yon viza 3 mwa nan men w la a, ou rantre Bahamas, viza a poko gen yon semèn fini, yo voye w tounen. E gen de lè viza a konn pa menm ko fini menm, yo voye w tounen. Men Bahamas, ou pa ka ranpli online pou Bahamas. Bahamas mande, fòk ou gen yon moun lòt bò a pou ki al depoze dosye yo nan konsil, nan imigrasyon lòt bò a, pou ki gen viza 3 mwa a, fò w ta voye paspò Bahamas, apre sa pou voye paspò a pou lè l gen viza 3 mwa a ladan l, pou yo pimpe paspò a ba ou back Ayiti, epi pou yo peye tikè pou ou nan Intercaribbean oubyen nan Bahamas. Always. Woo! Moun Sent Kit, oh Lord! Sent Kit ala, moun, tande, ban m di w. Sent Kit a la Dominik se tankou pwason kraze nan bouyon. Sent Kit avèk Sent Lousi se pwason kraze nan bouyon. Yo sèvi nan menm kòp. Antiga. Tout moun sa yo sèvi a menm kòp. Yo se pwason kraze nan bouyon a la Dominik. Yo fè vwayaj ale retou. Yo se yon sèl pèp, yo se yon sèl nasyon. Yon sèl blak la yo ye. E si yo tout la tou, la Grenad tou. Grenad Sen Vensan. Yo tout la sèvi a menm kòp. Yo sou menm peyi ki an tèt yo, ki se Wayòm Ini ki an tèt yo. Ou konprann? Wayòm Ini ki an tèt yo. But, yo tout la, yo sèvi a yon sèl kòb. Yo len vwayaje kay lòt. Len travay kay lòt. But, si moun nan di w moun nan sot Sent Lousi l al travay, li sot Sent Kit l al travay, l al travay Ladominik. Moun sot Ladominik vin travay Sent Kit tou. Moun sot Ladominik vin travay Sent Lousi. So, se yon echanj de mache l ye. Mestik non, mwen pa konn anyen de mestik. Anyen, anyen, anyen m pa konn de mestik. Anyen, anyen, mwen pa konnen de mestik. Anyen, anyen. Yeah, but lè w pral yon kote man, ou just aranje w, ou chache, ou wè zouti telefòn nan nan men w nan se yon gwo zouti li ye man. Ou just aranje w avèk telefòn ou, laptop ou, fè rechèch ou pou kont ou, but apre sa man, ou just ateri man, ou konprann? Menm Etazini la, si w gen yon tonton Etazini oubyen w gen yon kouzen Etazini la, but call li la, tell li man, m ap vini nan weekend nan la, l ap di w, oh man, w ap vin fè Etazini, men Etazini pa bon kounya man. De dat, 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 dat. E se tout kote nèt zanmi m. Yo di w moun Sent Kit pa vle wè Ayisyen poutèt lamaji. Yeah, se tout kote. E pa pa vle wè tankou voye w jete, menm jan a Dominiken ap fè nou an, menm jan a Chilyen. Non, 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 non. Yo pè Ayisyen. Yo pè maji. Men yo fè maji tou yo menm. Yo gen fè maji, yo ka fè ti maji yo. Sent Lousi fè maji. Sent Kit fè maji. Gen maji lakay yo, men yo menm yo pè nou akoz de maji nou an. Yo pè nou poutèt rit nou an. Men pa vle di yo gen pwoblèm avè nou, bagay sesi. Sent Lousi marye avè Ayisyen anpil. Karibeyèn marye avè Ayisyen, Ayisyèn. Anpil. Yeah, Davidson. Pou w ale nan peyi sa yo di a Sen Toma oubyen Sen Maten an, w ap pase nan youn nan Antiy yo anvan. E swa w pase Antiga oubyen pase Sent Kit. E lè w ka fè tout bagay sa yo. Yeah. Non, ou ka achte yon viza arrival, men y ap voye viza ba ou pou tòto la. Dousou. Y ap voye viza ba ou. Li pa arrival ankò, paske depi ou gentan fin genyen l nan men w, lè w rive a e so a arrival sèlman. Ok, mèsi. E pou Aruba? Aruba, non, non, menm jan. Aruba, se sou kont La Hollande li ye, se yon peyi ki pale Dutch. But li se nan Caribbean nan, bon, se sou kont La Hollande li ye, li pale Dutch. Aruba, se fòk ou gon moun lòt bò a tou fè aplikasyon pou ou, pou depoze paspò, fè tout bagay sa yo pou yo voye paspò ba ou pa DHL ankò, pou genyen viza. Frantz Saint Louis, salut zanmi m, kòman nou ye? Anfòm. Yeah, m wè sa, Frantz. Anpil respè, zanmi m, mèsi, anpil, anpil love, Frantz. Mwen wè fè sa, but nou pa bezwen tèlman yon kantite. Nou pa bezwen 200 moun nan live, 300 moun nan live pou moun ap vin di betiz, vin ap joure. Nou bezwen yon kantite moun. Nou gen 10 moun nou fè fòmasyon, 20 moun nou fè fòmasyon, epi fòmasyon an pase, that's it sou domèn vwayaj. Baz, pou Aruba, mwen sot di sa la deja pou Aruba, Aruba, fòk ou gen yon moun lòt bò a, pou post paspò a ba lòt bò a, pou moun nan menm li gen yon work permit, epi l fè demach viza a pou ou, li voye l ba ou. Menm jan a Kiraso. Lè w di Aruba, ou di Kiraso, se yon sèl konsil la yo. Aruba ak Kiraso se yon sèl konsil la. Yo se de il vre, men yo se sèl konsil la. Yo sou toule de sou kont La Oland. Kay Sent Lusi, menm jan Repiblik Dominikèn, menm jan a lòt kote yo, ou lwe kay 150 dola, 100 dola ameriken mwa. Bèl ti apatman. E pa building non. M konnen Ayisyen renmen gwo building ay. No, no, no. Ti bagay apatman. Ti bagay apatman nati. Lokal plat, nòmal. Pa gen building. Ozanti pa gen gwo building. Ozanti, ki kote m ale Ozanti m wè building? Kiba. M al Kiba m wè kay yo wo Kiba. Apre sa la Ozanti la m pa gen kèk kote m ale Ozanti m wè gwo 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 kay non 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 non. Cayenne gen kèk ti kay wo tou men e pa menm jan ak Kiba. Kiba wo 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 gwo building. But apre sa Ozanti pa gen bagay sa yo. Ozanti se ti kay menm jan Ayiti, bagay nòmal. Men byen bèl, byen pentire, flè nòmal. Konbyen kòb mwen ka peye viza Tortola a eske ou ka ou pa konnen tou? Yeah, package la m konnen package la konbyen l ka koute w men m pa konnen le tip de viza ou pral klike a. Gen yon pakèt tip de viza. But, m pa kwè link la, m pa konn si link la gen viza Canada non zanmi m. Davidson, link la gen Ozanti sèlman, ivisa.com nan, mwen pa konnen anyen pou Canada, mwen konnen se pou Ozanti. Men m pa konnen, kòm se yon sit entènasyonal li ye, mwen m pa konnen anyen de lòt de Canada. Canada pa Ozanti, m pale w de Ozanti. Paske Canada gen konsil li Ayiti, yo pap janm vle ba w yon viza online Canada. Non, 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 pap make sense. Yo, wi, sèl, sof paspò a. Sof paspò a only, sèlman, epi that's it. Matinik, non, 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 pa gen tèlman kay wo Matinik. Kay yo pa tèlman wo Matinik. Gen ti kay, Cayenne, Matinik, gen ti kay. Men Cuba, gwo building. Cuba nan Karayib la gen anpil kay wo. Depi ou rive, ou gen viza Sent Lusi a, imadyatman w ap peye biyè, w ap fè bagay sa yo, mete m okouran zanmi m. Epi mwen menm, Klotè, mete m okouran, epi mwen m ap fè w jwenn tout bagay sa yo nèt. M ap fè w jwenn kòman w ka rive, kiyès ki vin resevwa w, bagay sa yo. Kontinye pataje pou nou. Chak moun ki moute la, eseye pataje pou nou. Eseye pataje, pataje pou nou ka genyen o nivo on 50 oubyen 60 moun pou nou stab la. Viza touris, men pa pou rete. Pa gon peyi ki bay viza preske pou moun rete. Yo ba w viza touris, lè w rive a viza touris la kounye a ou menm, ou ka just rete avè l, ou vle rete avè l, men m pa kwè yo t ap bay viza pou te rete. Ou konprann? Mwen gen viza 1 an Dominica, wi, viza Sendomeng. Mwen vle ale Sent Lusi, kijan mwen ka jwenn? Wè, sou sit la m te voye a, w ap ka fè, w ap ka ranpli dokiman yo sou sit la. Imedyatman w ranpli dokiman yo sou sit la, epi fè tout, y ap fè tout swivi yo pou ou sou sit la. Sou sit m te voye a, ou ka ranpli sou yo, sou sit la m te voye a, ivisa.com nan. Ou ka ranpli sou yo, lè w ranpli sou yo kounye a la, epi yo ka fè swivi avè w pa DHL, w ap bay yon proof address tou pou yo fè swivi avè w pa DHL zanmi m, ok. Pandan w Repiblik Dominikèn. Si m gen Si m ap soti Brezil pou m vini fè biznis, rad ki tip de viza m ap pran? Yeah, pran viza biznis. Si w ap soti Brezil, sorry, w ap vin fè biznis, w ap vin fè biznis Ozanti, tip de viza w ap mete a, mete yon viza biznisman. E lè w fin achte biyè, w ap antre nan peyi a, anvan w antre a, y ap ba w yon ti fèy pou yon fòm pou ranpli nan èpòt, nan anndan avyon an. Tou mete sa ladann ankò, se biznis ke w vin fè. Lè w vin fè biznis, gen yon pakèt bagay peyi a ofri w. Pa egzanp, ou gen 5000 dola sou account ou, account ou, ou pral Ozanti, ou pral fè biznis, ou gen biznis deja, ou gen yon pakèt rad oubyen penti, kèlkeswa sa ou pral fè biznis la. Epi ou gen 5000 dola sou account ou, w ap antre Ozanti ou pral fè biznis. Ebyen, peyi Ozanti yo, yo ouvè pou yo ba w espas la, pou yo ba w de seri de bagay. Yo gen yon pakèt pwosesis ki la pou ou k ap tann ou, yon pakèt ofis, biwo ki la pou ou k ap tann ou, pou just rive, fè papye, tout papye biznis ou epi baton. Lè sa a, viza biznisman nan, premye a y ap eseye avè w yon 3 mwa, apre sa ka ba w 6 mwa, apre sa yo pral ba w yon viza 5 an biznisman. Ke ou ka fè antre soti nan peyi a. Men lè sa a, se lè ke w ale tout kote yo peye tout, tout swivi yo. Konbyen moun ki jwenn viza Sent Lusi nan moman an la? Plizyè moun. An pakèt moun, gen moun ki tout regrèt tout Repiblik Dominikèn, moun ki pa ka jwenn vòl Ayiti yo, ki gentan antre Repiblik Dominikèn. Gen moun ki gentan Repiblik Dominikèn la. Gen plizyè moun ki gentan kontakte m, ki gentan Repiblik Dominikèn, k ap fè Ayiti, pase Ayiti la pou le moman la, vòl la an jan diferan. Ay tout vòl yo poko fin pran. E konpayi ki pou fè entèkaribeyen avèk an plizyè lòt konpayi ki fè Ozanti, yo vin frikat pou yo antre Ayiti la paske Ayiti a gen yon pwoblèm ensekirite. Sou konbyen tan ou ka gen paspò Tòto la? Ou ka fè 1 an ou gen paspò a. Sa depan de chans ou. Ou ka gen 1 an nan peyi a ou gentan gen paspò a. Epi yon moun ki gen 5 an la, li pa ka gen paspò a. No, enfòmasyon de Grand Truck, Grand Truck e paske y ap voye moun tounen. Providencia, Grand, Bahamas, Grand, zòn sa yo, yo voye moun tounen anpil. E sa k fè mwen m pa focus de yo. E pa konnen m pa konn enfòmasyon de yo non, men zòn sa yo p ap ba w viza yo fasil e lè w resi jwenn viza a, epi viza a fè yon mwa, viza a gen yon semèn fini, yo voye w retounen. Yo jwenn w ap mache nan lari, yo kenbe w, yo voye w tounen. Ann poze ti kesyon, ann poze kesyon yo la a, ann poze kesyon, ann poze kesyon paske lè a vrèman avanse, ou wè yè mwen pat ka live, jodi a mwen pat ka live, men m fè tout mwayen posib yo pou m wè si mwen kapab ba yon dezèdtan. Saj, Saj depi Sent Lousi. Anfòm Saj. Nou anfòm e nou anfòm. Saj! Anfòm zanmi m. Nou gen Saj la ki anba live la ki depi Sent Lusi. Ke m ap di nou konpayi ke m ap travay la, konpayi ayeryèn ke m ap travay la, nou asire yon vòl pou Belize, bon, m pa t janm konnen si Belize te bèl konsa, Belize vrèman bèl, men m pa konn ankenn anyen de afè viza Belize la. But, m panse nan mwen de 1 an oubyen 2 zan, n ap fè tout mwayen posib pou nou wè kòman nou ka jwenn yon kontak lòt bò a, yon moun Belize ki ka fè nou jwenn viza, kòman pou nou jwenn viza online, paske Belize bay viza online tou. Michel Sama, but pou jodi a la, m pa al travay, m fin travay, mwen gen kèk, mwen gen 2 zèdtan kou online, apre travay m fin travay la, but wè nan machin mwen m ye la, mwen just ap ba nou yon inèdtan, paske bagay yo vrèman fatig, m ap ba nou yon inèdtan la, apre sa la, pou m ale fè yon repoze, epi ale online, but petèt 8 è, 8 è mwen, 8 è pou 9 è m ka pran apèl, 8 è pou 9 è m ka pran apèl, m ka pran bon apèl, pale nòmalman, bagay sa, 8 è pou 9 è. Yeah, Saj, Saj la, men bon, m pa konn si Saj pa tèlman okipe, epi tan ap fè m lagè la tou, nou pral ale. Nou gen pou n fè yon, nou gen pou n fè kesyon. Wi, Saj anba live la la, nou ka poze kesyon tou. Saj anba live la, nou ka poze kesyon nòmal. Saj anba live la, li ka reponn nou kesyon avè yo. Yon viza touris Toto la valide pou konbyen tan? Gen yon viza 6 mwa, gen yon viza 3 mwa. Viza 3 mwa, li pa miltip. Li se senp. Ou just ale, ou swa ou ret bloke, oubyen ou tounen. Viza 6 mwa, li se miltip. Ou ka ale ou tounen, ou ka ale ou tounen, ou ka ale ou tounen. But mesaj ap ba nou ti patwa yo, moun ki pa konn patwa yo, n ap chay. Lè nou chay, n ap kenbe. Ti patwa Sent Lusi yo. E si m ale Sent Lusi mwen pa retounen, èske m pap ban m pwoblèm? Non, pap gen okenn pwoblèm. Sof w ap bezwen al peye, w ap bezwen al peye imigrasyon chak mwa. W al peye imigrasyon chak mwa, ou peye station ou chak mwa, epi jiskaske ou jwenn yon bòs ki ka ba w yon papye, sa yo rele yon job letter a, epi ou ka pran, ou ka ale fè sa m ta di, yo ba w yon job letter, job letter, epi w ale nan imigrasyon, citizenship, citizenship ba w yon work permit ke w ap peye 2000 dola karibeyen. Byen si sa, m pa konn si l moute oubyen si l chanje. Apre sa, yo mete l sou paspò w nòmalman pou 1 an. Bon, m pa konnen si moun ka antre pou La Dominik pou le moman. Si w gen yon lòt rezidans, ou ka antre La Dominik pou le moman. Yon lòt peyi. Men si w pa gen rezidans yon lòt peyi, pou La Dominik pou le moman la, m pa kwè sa. Si w gen rezidans pou yon lòt peyi, ou ka antre La Dominik pou le moman. Men si w pa antre, si w pa gen rezidans pou lòt peyi, ou p ap ka antre La Dominik pou le moman. Paske La Dominik a vrèman tight now. Ok, li, mèsi Staj. Li still toujou nan 2000 dola. Yeah, but m toujou la. Li toujou nan, li still nan 2000 la. Li toujou nan still 2000 la pou genyen yon work permit lòt bò a pou 1 an. Ya work permit la ou ka al Matinik, y ap ba w yon viza yo rele viza maritim. Ou ka al Matinik, ou ka al Gwadloup, ou ka ale, ou ka ba w viza maritim nan pou w ale Gwadloup, Matinik. Men si w prale La Dominik avèk work permit ou pa bezwen viza pou w al La Dominik, ou p ap bezwen viza tou pou w al Antiga, ou p ap bezwen viza pou w al Sent Kit. But lè w prale Tòtola, w ap fè viza maritim tou, sa yo rele kwazè a pou w travèse de zòn sa yo de etap pa etap. Paske moun sa yo, yo fè mache yo ansanm. E sa k fè zanmi talè a di m konsa, gen moun ki La Dominik ki di moun Sent Kit sot Sent Kit y al travay La Dominik. Gen moun sot Sent Lousi y al travay La Dominik. Yeah! Ou konprann? Yeah! Gen moun ki soti lòt bò a vre ke y al fè sa. Baz mwen tèlman ta renmen kite peyi dayiti mwen ta renmen w edem jouska konbyen kòb map depanse pou ale sent lousi but mwen mwen paka diw konbyen kòb wap depanse men m ka diw m ka moutre w chemen yo pou ale konprann mwen ka baw wout yo mwen ka baw way yo mwen ka diw men sa pou fè men sa pou fè mwen ka diw kisa ou ka fè e pou ou ka ale. Mwen pa ka di w konbyen kòb, but mwen m konnen sèlman, si w mete 2500 dola on kote, ou di w ap deplase pou fè tan bagay avè l, w ap ka rive Sent Lousi. San w pa bezwen raketè. San w pa bezwen raketè, san w pa bezwen yon moun, yon ajans. But depi w al nan ajans la, ajans la li menm fò l peye kouran, fò l peye entènèt, fò l peye kay, fò l met gaz nan machin li, fò l peye asirans machin li. Ajans la pa gen lòt travay li fè apre fè moun vwayaje. Alò, depi w rive nan ajans la, si se 2500 dola l ta peye, ajans la oblije peye l 4000 dola oubyen 5000 dola. Jimmy Fab, big respect my friend. Yeah. Yeah, fò gen rezidans lòt peyi pou w antre La Dominik. Si w gen rezidans yon lòt peyi nan men w la, ou ka al La Dominik ou fè touris ou, ou fè chay ou. Ou vle retounen, ou retounen, ou vle stay, ou stay. Ou konprann? Men si ou pa gen rezidans lòt peyi, se senp a paspò ayisyen an. M panse, but, nan 2 a 3 mwa, nan 2 a 3 mwa, Karibeyen mande, kominote karibeyen nan mande, nan 2 a 3 mwa apre paspò kominote karibeyen nan Ayisyen gen nan men yo la a, nan 2 a 3 mwa, disi se mwad jwen, gen anpil peyi nan Karibeyen nan ki pral ouvè pòt yo pou Ayiti san viza. Tande byen sa m di a, wi. Tankou Antiga, tankou Sent Kit, tankou Ladominik, tankou Lagrenad, tankou Sen Vensan. Zòn sa yo, yo fè kominote karibeyen. Sant Lousi, yo fè kominote karibeyen. Disi de mwad jwen, kominote CARICOM nan ap swiv kòman evoliyasyon Ayisyen yo ap use nouvo paspò a. Paske paspò nou gen nan men nou kounye a, li pa pou Leta ayisyen ankò. Paspò a se pou Leta CARICOM. Kominote CARICOM. Paspò a pa paspò ayisyen ankò. Ansyen paspò yo te paspò ayisyen. Men nouvo paspò pis elektwonik nou fè a la a, li se paspò ki pral fè ou ka deplase ale nan yon lòt anti ki nan menm kominote avè w la san w pa bezwen viza. Men sèlman, y ap swiv kominote ayisyen an avèk yon aksè yo mande pou Ayiti kapab depoze nan kominote CARICOM nan. Alò yo mande yon kòb, Ayiti gen yon kòb l ap depoze chak ane pou teritwa a, epi Ayiti pral ouvè mache l tou pou moun sa yo soti, moun ki pa kominote CARICOM nan, sot lòt kote vin antre tou, epi yo menm pou yo soti pou yo antre. Pase paspò nou gen nan men nou kounye a la, li pa make paspò Ayiti ankò. Li se kominote CARICOM. Ou pral gen anpil peyi ou kapab vwayaje ladan yo nan CARICOM nan la, depi se paspò ou wè ki gen kominote CARICOM nan, CC a, ou pap bezwen viza, kèlkeswa jan ou antre ladan yo pou omwen de 6 mwa. W ap di Giyàn Anglèz, Antiga, Sent Kit, Sen Vensan, Ladominik, Lagrenad. Zòn sa yo mwen konnen yo se Sent Lousi. Yo sèvi avèk paspò CC. Paspò kominote CARICOM. De Ayiti met paspò CARICOM nan la. Men nou menm nou gen anpe moun ayisyen. Gouvènman Ayiti yo, yo ka mete nou, ba nou kominote CARICOM nan epi yo pa peye dwa a pou nou. Men imedyatman yo peye dwa a pou nou, dwa mache a, paspò a pa paspò nou ankò, e li pa paspò Ayiti, li se paspò CARICOM. Lè sa a, ou gen anpil pòt peyi k pral ouvè pou ou nan CARICOM nan la. Men, moun yo kòmanse ap plenyen, lòt peyi yo kòmanse ap plenyen anpil tou, paske Ayisyen yo pral dechaje nan peyi sa yo. Si w gen rezidans Chili a, si w gen rezidans Chili ou kapab. Si w gen rezidans Chili ou ka al Ladominik jan w vle. Ou gen rezidans Chili ou ka al Ladominik. Yeah! Rezidans Bahamas ou ka al Sent Lusi alèz. Alèz. Si w gen rezidans Bahamas ou ka al Sent Lusi alèz. Gen yon rezidans 3 zan Bahamas, gen yon rezidans 1 an, gen yon rezidans 2 zan. Rezidans 3 zan an kit ou genyen l ou ka ale. Rezidans 1 an kit ou genyen l ou ka ale, sa yo rele work permit la. Ou gen 2 zan an tou ou ka ale. Yeah, men boss. An nou poze kesyon paske tan ap fè lagè la. Tan ap fè anpil lagè. A 6 è la a, nou vle ale, an nou poze kesyon, an nou poze kesyon. Baz, ajans isit Brezil dim ale la Dominik yap voyem tounen paske la Dominik mande ayisyen viza. No! La Dominik poko janm ouvè bouch li di bagay sa, mande Ayisyen viza. Yo di y ap etidye dosye pou yo ouvè pou Ayisyen. La Dominik e konsa l ye, tanzantan yo fèmen, tanzantan yo ouvè. La Dominik pa mande Ayisyen viza. La Dominik pa mande Ayisyen viza, sèlman yo stop pou Ayisyen yo pa vini an kantite. Paske lè Ayisyen yo vini, ebyen pa La Dominik non ki pa mande l. Se Lafrans. Se Lafrans ki mande La Dominik pou l fèmen otorizasyon l bay Ayisyen yo pou Ayisyen yo vini la. Ave, gen yon pakèt gwo pawòl k ap pale la. Imedyatman Ayisyen, Leta ayisyen peye pou aksè CARICOM nan, lè sa a, paspò nou an, nou konnen paspò nou pa paspò ayisyen ankò. Se paspò kominote CARICOM nan. Lè sa a, La Dominik gen chans pou Angletè met yon lòt bagay sou li, oubyen pou yo soti nan CARICOM. Oubyen tou, lè Ayisyen yo rive La Dominik, yo pral kenbe yo tèlman di, paske Ayisyen yo lè yo rive La Dominik, yo pa ret La Dominik. Se Gwadloup a Matinik y ap pèse moute. Lè yo moute nan zòn sa yo, e La Dominik li menm, gouvèneman fransè ap ba l sanksyon. Se sanksyon gouvèneman fransè ap bay La Dominik ki fè La Dominik pa ka asepte Ayisyen ap antre ladan l. E depi Ayisyen yo antre, 500 Ayisyen antre, demen si Dye vle lè w bezwen 100 Ayisyen ou pa ka jwenn li, tout plonje ale Matinik, Gwadloup, al Senmaten. E si papa w gen rezidans La Dominik, l ap ka antre pitit li? But, la, wi, li ka voye yon lèt otorizasyon pou pitit li a. Li brale citizenship, lè l al nan citizenship, citizenship ap ba l yon otorizasyon. Li pral nan imigrasyon, imigrasyon met so sou li epi l voye l pa DHL bay timoun nan. Wi. Work permit la e sèl kote peyi, non, ou ka itilize l nan lòt peyi, ou ka vwayaje avè l lòt peyi. Selon work permit peyi ou genyen an, ou ka vwayaje avè l lòt peyi. Selon work permit peyi ou genyen an. Wi, ou ka mande pou 3 mwa, ou ka mande pou 6 mwa. Ou toto la. Frantz, m pa ka di yon bagay m pa konnen zanmi m. Ou konprann? M pa ka di yon bagay m pa konnen. Mwen di moun nan, si li gen yon rezidans pou le moman la a, nan yon lòt peyi, li ka al la Dominik. Men, si moun nan pa gen rezidans, li pa ka ale. E m ap pale w de mwad jen a mwad jiyè. Imedyatman mwad jen a mwad jiyè ouvè, sa a, sa se yon lòt bagay m ap pale w la. Ou pral jwenn gen kominikasyon, gen yon pakèt bagay k ap fèt, k ap bay otorizasyon an pou ap di w Ayisyen yo ka ale. Pase menm konpayi avyon pral achte biyè a, si w pa ka ale, konpayi avyon p ap vann ou biyè pou zòn nan. Li pral mande w kot viza w. Men imedyatman kominikasyon an pase, ou ka achte biyè w ale, ale retou 6 mwa. Ou ka fè 6 mwa yon kote. Ou konprann? Yeah, se Frans ki mande, ou konnen, lè w di Lafrans, ou di Gwadloup tou, ou di Matinik. Se Frans ki mande pou yo fèmen La Dominik pou Ayisyen yo pa tèlman plen La Dominik, pa plen Gwadloup a Matinik. Chak lè La Dominik fè yon rezistans avèk Lafrans, li ouvè pòt li, yon 2000, yon 5000 Ayisyen antre. Brrr. Se menm jan an pou Giyàn Anglèz. Giyàn Anglèz, lè Ayisyen yo antre la, yo pa ret la. Se ant pase yo pase y al Brezil. Yo pase y al Giyàn Fransèz. Menm jan a Sirinam. Sirinam gen kèk grenn Ayisyen ki rete. Men Ayisyen yo pa vle ret nan zòn sa yo. Zòn sa yo itilize yo kòm pò. Y annik pase ladan yo al nan lòt peyi yo. Se menm jan yo te itilize Ladominik kòm yon pò. Konprann? Yo te itilize Ladominik kòm yon pò. Depi ou tande moun nan di w li pral Ladominik, manti e pa Ladominik li prale. Li prale Gwadloup, li pral Matinik. Pa gen yon Ayisyen ou tande ki pran, ou wè l pran avyon la, li di w li pral Ladominik, pou konnen dèyè tèt li, se pa Matinik ak Gwadloup ki dèyè tèt li. Oubyen l gen yon moun ki gentan lòt bò a k ap fè tout bagay pou li. Mwen gen rezidans Chili, papa m gen rezidans la Dominik. Baz, èske m. Just, men sa w ap fè. Fè papa w al fè aplikasyon pou li nan citizenship, but fè l mande pou ou epi w ka ale nan yon biyè, nan yon konpayi avyon yo, mande w. Paske rezidans Chili w la zanmi m. Ou gen yon rezidans Chili nan men w, rezidans Chili a li yon rezidans ki fò li ye. Sa k fè y ap bay Ayisyen pwoblèm mwen di w la deja, se akoz kominote fransè a ki pa vle Ayisyen antre la Dominik. Yo di w depi w antre la, se yon lòt kote ke w, e Lafrans a, se Matinik ak Gwadloup w ap moute. Se sou teritwa yo w ap moute. E, e pa manti. Mwen pa di w la Dominik se yon anti-fransè non zanmi m. Mwen di w la Dominik, Lafrans pa vle la Dominik ouvè. Yo pran sanksyon sou li. La Dominik pale kreyòl avèk anglè. La Dominik, mwen menm m gen rezidans la Dominik. M gen rezidans la Dominik nan ane 2000, nan ane 2009. M gen rezidans la Dominik nan ane 2009. E m gen kat inivèsite m la Dominik pou jouskensi la a, lè m te la Dominik. Konprann? Mwen pa p vin di yon bagay ke m pa konnen. Mwen pa di la Dominik se sou kont fransè l ye. Mwen di w Lafrans met sanksyon sou kont la Dominik pou la Dominik pa ouvè pou kite Ayisyen antre. Ay lè Ayisyen yo antre, se pwoblèm y al bay. Men la Dominik. Men ansyen rezidans la Dominik mwen gen, wè l. Men drapo la Dominik la la. Se yon bagay ki fini li, toujou nan package mwen, wè l. Yon kat lekòl la Dominik. Alò, la Dominik, vil la rele Wozo, se Lafrans ki met sanksyon, ki di la Dominik, m ap pran sanksyon kont ou, si w pa retire otorizasyon pou Ayisyen yo antre lakay ou san viza. Paske, se Lafrans ki pran sanksyon, ki di l ap pran sanksyon kont la Dominik, pou la Dominik fèmen. M pa di Sentilè Blemi. Mwen pa di la Dominik se yon anti fransè. Jamè. M pa kab di bagay sa. E m konn la Dominik byen. M konn Anti yo byen zanmi m. M se yon nèg ki konn Anti yo byen. Lè m ap pale w de Anti, w ap chita pou m pale w de Anti. M se yon nèg ki gen plis ke o nivo prèske gen 15 an depi m ap fè Ozanti. Alò pa gen yon moun ki ka di m men sa, men sa, men sa, men sa. E m pa yon ajans. Mwen la pou m ba w èd. Di w men sa w ka fè, men sa w ka fè pou kite tèl peyi, pou kite tèl peyi, pou al nan tèl peyi. Pou kite sa a pou al nan sa. Pou kite la a pou al la. Men se pou Ozanti. M pa janm di la Dominik se yon anti fransè. Mwen di w Lafrans, Lafrans mete otoriza, mete di la Dominik l ap sanksyone l si li pa fèmen pò a aksè li bay Ayisyen yo pou antre lakay li. E si yon avyon, 3 avyon antre semèn sa a la, la Dominik, m ap ba w, ou p ap jwenn 15 a 20 Ayisyen nan 3 avyon, yon grenn avyon k ap pran 60 moun. Imajine w 500 moun antre ladan l, 500 moun antre, but nan yon semèn, 2 semèn, nan yon 3 mwa, ou pa ka jwenn menm 10. Tout moute la Dominik ak Gwadloup. Tout moute Matinik ak Gwadloup. Y al plen, al bay pwoblèm nan domèn imigrasyon. Se sa k fè Lafrans mande La Dominik pou l fèmen pò a. Men La Dominik pa gen okenn pwoblèm avèk Ayisyen. E sa k fè yo wè lè yon Ayisyen gen yon lòt rezidans yon lòt peyi, yo konnen ou p ap bezwen al ni Gwadloup ni Matinik. Epi kounye a la a, yo kite w antre, ou vin fè touris nòmal. Nou pral rive nan fen la a paske lè a vrèman ap avanse. Vrèman, vrèman, vrèman ap avanse sou nou. Lè a vrèman ap avanse sou nou la a. Mwen gen yon moun ki genlè te voye Roobens. Yeah, Roobens. Anfòm. Yeah. Wi, jisteman, m te fèk konekte sou. Alo? M te fenk konekte la, m pa te la, m t al nan travay, m fenk konekte, kounye a m te jis rele, m te ka pran kèlke enfòmasyon. Ok, ki kote w ap viv? Ayiti oubyen Ozanti? Repiblik Dominikèn. Ok, Repiblik Dominikèn. Bravo zanmi m. Kijan w ta vle nou ede w e ki Antiy yo la ou wè w ta enterese pou w ale? Èske Repiblik Dominikèn ou legal? Lè m di w legal la, èske ou gen sa yo rele Paspò, m gen paspò. Viza, paspò an nòmal? Wi. Wi. Ok. Ki kote w ta renmen ale? M ta renmen konnen yon ti enfòmasyon de Sirinam, m pa konnen si w gen enfòmasyon sa yo. Sirinam, Sirinam, ah, m panse pou mwa davril, pou mwa davril la, Suriname Always ap ouvè pòt li, Suriname Always, Fly Always ap gen vòl pou Sirinam. Men Sirinam, w ap achte viza a sèlman 50 dola sèlman. Yon viza elektwonik w ap achte l 50 dola e gen de lè, lè w achte biyè a, yo tou ba w viza. Pandan w achte biyè a, yo tou ba w viza a ladan l. Men sèlman. Konbyen yon moun ka achte yon biyè? Bon, m pa konnen konbyen biyè a ye. Biyè a, m panse w ap tcheke ajans tcheke yon ajans lòt bò a, Punta Cana oubyen Plaza Americas, yo ka ba w, oubyen si w al nan biwo Fly Always, oubyen w al nan biwo Suriname Always, y ap ka ba w otorizasyon kòman pou w antre, kòman pou w achte biyè a. Men, y ap ba w yon viza elektwonik ki dire, ki se pou 50 dola sèlman. Genyen tou, aplikasyon ka fè pou l ka koute w 99 dola. Yon viza elektwonik pou Suriname. But, apre viza elektwonik la, lè sa a, w ap, 99 dola an tout ka vin koute w, lè w peye tout taks yo ladann nèt. Men pou gouvèneman, 50 dola sèlman ka ladann pou gouvèneman. Lè ou ka achte l online tou menm, ou ka achte l online, ou ka al sou ivisa.com ou achte viza a Suriname nan, ou menm, ou achte l avèk kat de kredi w, Mastercard. M t ap gade sa wi, yo, m t ap gade sa lòtrejou men yo te di m, yo te di m 40 dola. Paske m t ap gade y sou nèt la. Tankou nan. Non, li pa 40 dola. Li se 50 dola. Si se yon ajans k ap achte l pou ou, l ap fè w peye l 99 dola konsa, oubyen 79 dola. Men se kèt konbe dola li. Viza a, ou ka achte l online avèk yon Mastercard oubyen yon kat Visa. Lè w fin achte l, ou ale nan Flyways, oubyen ou ale nan Suriname Always, oubyen nan Copa. Zòn sa, de zòn sa, de avyon sa yo, yo mwen chè ke Copa. Konprann? Yo mwen chè ke Copa. Mwen fè m konnen ke fò w ta va achte tikè a avan w fè demand viza. E pa demand viza w ap bezwen non, achte w ap achte viza. Wi. Yeah, ou ka fè l, ou ka achte, ou ka, ou pa bezwen achte tikè a. Yo bezwen yon rezèvasyon. Ou ka fè yon rezèvasyon, epi w fè l. Epi pa bliye tou, Suriname mande kounye a tou, fòk ou gen kòb pou peye sa yo rele otèl la. Pou fè 10 jou karantèn nan. Alò, fò al chache sou yon sit pou w wè konbe kòb. Ok, that's it my friend. Bon, pou wè. Se yon kesyon, se yon viza antre soti pou moun nan achte obliga. Yeah, biyè a se yon biyè achte ale soti pou l ye. Ou pa ka achte yon biyè, yon biyè ale sèlman. Yon biyè ale sèlman, ou p ap kapab. Y ap voye w tounen epi yo p ap menm vann ou menm. Y ap toujou met nan tèt yo, menm lè tankou moun nan ta pa vle rete ak viza ale retou a, men depi w pa achte viza ale retou, y ap toujou met nan tèt yo se rete w pral rete w p ap tounen vre. Yeah, but avan sa m ap di w tou, Suriname, pa bagay yo pa tèlman bon, bagay yo pa bon menm Suriname. Suriname 5 dola pa jounen ou pral travay, 10 dola ameriken pa jounen pa fasil, 5 dola ameriken ou travay Suriname. Bagay yo pa tèlman bon Suriname. Repiblik Dominikèn bon 100 000 fwa ke Suriname. Bon, èske ou ka ban m yon ti enfòmasyon de yon